Bonswa konpatriyòt, kòman w ap konbat ak lavi a? Vandredi dènye, ki te vandredi 12 septanm 2025 lan, yon tribinal apèl federal deklare ke administrasyon Trump lan kapab kanpe estati legal pou apeprè 430 000 resipyandè pwogram imanitè a ki soti Kiba, Ayiti, Nikaragwa ak Venezyela. Nan yon atik ki soti sou jounal The Associated Press nan dat 12 septanm nan, jounalis Michael Casey rapòte ke yon panèl de 3 jij nan premye tribinal apèl sikui Etazini an pran dènye desizyon sa a nan kad yon batay legal sou politik migratwa Prezidan Joe Biden te lanse ki te pèmèt plizyè sitwayen ki soti Kiba, Ayiti, Nikaragwa ak Venezyela rantre legalman nan Etazini pou yo viv e travay tanporèman sou baz imanitè. Nan mwa mas lan, administrasyon Trump lan te anonse ke li t ap mete fen a Humanitarian Parole Program nan, ke yo rele tou CHNV. Nan dènye desizyon sa, jij yo te ekri, m ap site, Nou rekonèt risk domaj ireparab ke yo te prezante yon fason konvenkan e nan lòd devan tribinal distrik la. Ke resipyandè ki te resevwa parole ki te pèmèt yo rantre legalman nan peyi a te sibitman oblije chwazi ant kite peyi a nan mwens ke yon mwa, yon chwa ki potansyèlman ka fòse yo separe de fanmi yo, kominote yo, ak travay legal yo epi retounen nan danje ke nan peyi pa yo. Men san yon agiman solid sou chans pou reyisi sou merit la, risk domaj ireparab sa yo pa ka sipòte yon sispansyon pou kont yo. Fen sitasyon. Ak desizyon de paj sa a, Tribinal Apèl Federal la leve sispansyon ke yon tribinal distrik te mete sou administrasyon Trump lan. Donk, Tribinal Apèl Federal la pèmèt administrasyon an mete fen a pwogram Biden lan pou gwoup resipyandè sa yo pandan dewoulman pwosè a. Desizyon sa a se yon viktwa pou administrasyon Trump lan, men li pa chanje anyen sou teren an. Sètadi ke pwosè Svitlana Doe kont Noem ap kontinye. Se òganizasyon ki ap defann dwa imigran yo ki rele Justice Action Center ki te rele nan tribinal sekretè sekirite enteryè Etazini an, Kristi Noem. Toujou daprè jounal The Associated Press, tribinal apèl sa a te sèlman egzamine ka ki te prezante devan li. Epi tribinal apèl la te presize ke li pa t ap pwononse li sou lòt ka ke plenyan yo te prezante deja devan tribinal distrik la. Desizyon tribinal apèl sa a pa afekte non pli yon lòt lòd ke tribinal distrik lan te bay gouvènman an pou li kontinye trete tout aplikasyon pou lòt kalite estati imigrasyon ki ann atant. Ou menm ki te rantre Etazini sou pwogram Biden, m ap ankouraje w wè yon avoka menm si ou te gentan aplike pou azil oswa pou TPS. Ou menm ki te patwone yon fanmi w oswa yon zanmi w pou li te rantre nan Etazini sou pwogram Biden nan, pale tou ak yon avoka konpetan e serye. Pa fè neglijans. Konpatriyòt, pa rete nan Bondye bon, pa kite moun ki pa konnen fè tèt ou cho. Pa rete sou TikTok, sou social media ap koute tout kalite videyo, paske gen de moun se chèche y ap chèche abize de vilnerabilite nou e de sikonstans difisil sa a. Pa rete nan ti kwen w ap plenyen, kriye epi kite lapè ak strès fè cheve w blan e ba w tout kalite maladi. Sonje ke nou ap viv de tan ekstraòdinè. Se nan moman sa a pou w antoure w de moun ki ka konprann ou, renmen w e ki vle wè byen pou ou. Antoure w de moun ki ka pataje ak ou bon jan enfòmasyon ki ka ede w pran desizyon ki ap bon pou ou ak fanmi w. Si w ap chache yon gwoup sipò, pa ezite rele m nan 786 565 85 15. Epi pa bliye swiv mwen tou sou Facebook, X, LinkedIn, epi abòne w a chèn YouTube mwen an. Konsa, ou pap janm rate dènye enfòmasyon ke m ap pataje yo e tou nouvo nimewo podcast mwen an. Se te avèk ou Farah Larieux. À jeudi prochain pou yon lòt edisyon Nou tout se imigran.